Genyen 3 nivo de soufrans e se de yon sèl nivo n ap pale la. Gen yon nivo de soufrans ki okazyone par le diable. Gen de jan w konn wè lavi w li prale. Gen de jan w konn wè tout sa w manyen pa mache. Tout sa w manyen leve kont ou, tout sa w fè leve kont ou. Gen de fwa, se pa ni Bondye, se pa paske w pa fè efò pèsonèl, ou pa fè de sakrifis. Non, men se pito se ènmi an ki kanpe. Li di nan fanmi sa kote w sòti a, non, jamè w pap pase. Selon zòn kote w sòti a, li di non, jamè w pap pase. Sa se lenmi. Nou dwe kanpe batay, gen yon moman ke w rive. Lè w sèten se pa Bondye k vle w travèse peryòd sa. Lè w sèten w al lekòl, ou etidye, ou fè tout sa k depann de ou, ou pa parese, ou fè tout sa k depann de ou, epi w wè Bondye avè w, epi w wè gen de se bagay ki kanpe, se pou w kanpe dan lapriyè, batay pou chase tip de soufrans sa, ki pa vyen de Dye men ki vyen du dyab. Sa va? Soufrans okazyone pa swa menm. Se soufrans ke ou menm pèsonèlman enflije tèt ou pa mank dòganizasyon. Pa egzanp, ou pa vle al lekòl, ou pa vle aprann anyen, ou prale lan travay moun yo, ou pa ale alè lan travay moun yo, tout sa etsetera. Epi o final, yo revoke w, jan Ayisyen konn di, chyen ap tranpe kasav pou ou. Kounya kisa w pral di? Ou pral di, bon, vwala, se renmen yo pa renmen fòm tèt ou. Non, se yon soufrans ki okazyone pa ou menm. Se fason w mennen vi w. Bondye pa gen anyen pou l wè lan sa, e pafwa menm ledyab pa gen anyen pou l wè lan sa. Wi, mwen dwe di nou laverite, gen moun ou konn wè k ap soufri jodi a, menm ledyab pa gen anyen pou wè nan soufrans li. Men gen yon twazyèm nivo de soufrans, e se de li n ap pale, se lòske Bondye li menm pou tèt pa l, li antann, li gen de bagay ke l wè nan ou, li vle resòti yo. Menm lè n al nan gym jounen jodi a, kisa yo di? Anglè a di, no pain, no gain. Sa vle di ke pa de doulè, pa de kwasans an pwa. Menm de prensip dan lavi reflete prensip soufrans lan. Anpil fwa, si n te gen sajès Bondye, gen de tip de soufrans ki vin sou nou, fò n ta kesyone soufrans lan pou n konnen kisa l vin ansenye nou. Nou plis vle Bondye antre nan fòm nou ke n antre nan fòm Bondye. Nou plis vle Bondye fè sa nou vle ke n fè sa Bondye li menm li vle. Lè sa fò pa gen kantik nou pa chante ankò. Tout kantik jounen jodi a, se m pral beni, se onksyon m pral beni. Je vois l'esprit sur toi, je vois l'onction sur toi, je vois la grâce sur toi. Wi, se byen m wè gras la. Men gen de fwa gras la l bezwen yon veso k pou pote l tou. Si veso k ap pote gras la l pa an eta, li kolboso, l koule. Ou p ap janm al pi lwen non ke devan pa pòt lakay ou a. Paske veso k ap pote gras la gon pwoblèm. Ou ta ka poze tèt ou kesyon, poukisa Jòb antanke yon sèvitè de Dye oblije pran nivo frapman sa a? Antanke yon nèg ki entèg, antanke yon nèg ki gen krent pou Bondye, antanke yon nèg k ap veye sou entegrite l, pa gen moun k ap poze tèt li kesyon sa a. Pa gen moun la k ap poze tèt li kesyon pou jan m dwat, jan m fè efò, pa tonbe nan fanm, pa tonbe nan gason, pa pale moun mal, m ap mennen yon vi dwat. Poukisa tout sa ap rive m? Frè, sè, tèks sa di Dieu a tout fait pour un but, même le méchant pour le jour du malheur. Gen de bagay depi w wè Bondye kite l rive, sitou lè w konnen vi w an règ avèk le Seigneur, li gon rezon byen detèmine. Vwala poukwa lè w spirityèl ase, mwen redi w ankò, gen de ka de soufrans ki prezante devan w, se pou w poze kesyon pou w jwenn sajès soufrans lan pote a. Istwa Jòb la gon pakèt ansèyman ladann sur la souffrance. Labib di Jòb entèg. Men youn nan bagay ke Jòb bliye. Tout moun k ap tande m la, tande sa byen. Sitou ou menm k ap fè anpil efò nan levanjil, ògèy vle anvayi w, tande sa m ap di w la la byen. Menm si yo di w ou se yon òm ki gen temwayaj, ou dwat, ou pa nan adiltè, ou pa nan dè choz, se pou lòm. Devan Bondye, tèks sa di, nou kòm dè vètman souye. Li nòmal pou kenbe yon vi de temwanyaj, men an reyalite tout entegrite Jòb la e devan lòm, men ofon gen bagay Bondye wè lan Jòb li vle trete. Vwala poukwa gen bagay Bondye kite pase. Menm le dyab pa konprann si l son enstriman dan lavi de Jòb. Gen moun Bondye konn kite kòm on frèt pou ou sou wout la, li pa rann li kont si l son enstriman. Sa vle di ke Bondye ap trete m, Bondye ap bwase m, Bondye ap fòme m, Bondye gon kote l pral avè m, donk li itilize enstriman l vle. Li ka itilize le dyab, li ka itilize dè zanj, li ka itilize yon pwochen, li ka itilize yon zanmi trèt, li ka itilize yon zanmi jalou, li ka itilize yon ènmi ki pou brize m, ki pou fè m kriye. Paske ban m di w byen, gen de bagay ki pou trete lakay ou, se yon dlo k pou koule lan je w wi. Aprè dlo sa fin koule, w ap pran men w. Malgre entegrite Jòb, gon nivo dimilite Jòb manke genyen. E anpil fwa se sa k rive nou menm, sèvitè ak sèvant de Dye, lòske Bondye ap itilize nou, Bondye ap fè yon ti kal wout avè nou, nou gon ti kal temwanyaj, nou gon ti kal kè pou n pa fè malpwopwete, epi sa sèlman konn sifi pou fè n anvi anfle, pou fè n anvi n santi n gwo. Non, ban m di w byen, l'orgueil est aussi souillé que l'impudicité. Menm jan w wè Bondye pa vle wè adiltè a, li pa vle wè fònikasyon an, li pa vle wè salte a, de menm tou Bondye. Bondye pa vle ògèy la. Anpil fwa w konn ap kenbe tèt ou pou w pa tonbe nan adiltè a, pou w pa tonbe nan fònikasyon an, e tandike w gon ògèy ki tèlman plen w, Bondye pa ka sipòte sa. W ap detaye istwa Jòb la, w ap wè lè timoun Jòb yo fè yon fèt, Jòb ofri sakrifis aprè fèt la pou padon peche timoun yo. Donk, si m byen konprann, Jòb pa janm peche. Padon wi Jòb, on granmoun ou ye, papa m nan, si w wè m ap pale de ou avèk anpil tranbleman wi, men se lapawòl. Gen moun li menm se moun sèlman k fèb, li menm li pa janm fayib. Non, nou tout fayib. Dayè, ki moun ki pa tonbe o nivo despri? Pi gwo konba yon òm mati, li chita nan lespri. Donk, e pa lè ou fè adiltè a pou w al vann Bondye jounen, men depi lè entansyon w vle nouri lan lespri w la, e depi lè a pou w lage w devan Bondye pou w di, Senyè, afè m pa bon. Nou tèlman alèz pafwa, pafwa nou tonbe nan lespri nou, plede tonbe, sa pa di n anyen, pou pa tonbe pou moun wè l pa fè skandal ou bon pase. Non, vrè konba òm mati a, òm espirityèl la, l chita nan lespri. Men sa k pase papa m Jòb. Papa m Jòb gon ti fyète anba anba. Bondye ap swiv Jòb. Bondye konnen ki kote l ka kwaze a Jòb. E sa k pi dwòl nan dife Jòb ap pase a ankò, Bib la di Jòb gen 3 zanmi, Bildad, Sofaz, Elifaz. Nèg yo vini, nèg yo ap depoze lan kò Jòb. Non sèlman Jòb dan lapèn, epi nèg yo ap soutni de diskou nan kò Jòb. Lè Bondye ap fòme w la, se yon lòt bagay wi. Jòb deja nan sa l ye a, epi pou gen moun k ap pale mal met sou li. Gen de fwa, gen de wout ou konn ap fè a Bondye, gen de dife ou konn ap pase. E pa tout moun ki gen gras pou pale lan sitiyasyon w lan, tande. Gen moun ki vini, lòske l vin pale lan sitiyasyon an, olye l aleje w, e abse l vin met sou klou. Pafwa espre Bondye fè. Gen youn lan nèg yo di, Jòb, Dieu connaît les vicieux, il voit facilement les coupables. Gen de dife ou konn ap pase. Bondye konn kòman l ap prije w. Epi met sou sa, gen de pwotestan mal entansyone k ap pale w mal met sou li. Moun nan pa konn sitiyasyon w, li pa konn wout ou, li pa konn karyè w, li pa konn sa w ap sibi, li pa konn sa w ap andire. Depi l wè a, depi l jwenn pou l pale a, paf, li pale. E gen de pafwa Bondye fè espre, Bondye pa dan anyen. Epi ti erè Jòb fè, olye Jòb ta fè silans, men Jòb tèlman kwè nan entegrite l, Jòb poko trete l an nivo pou l trete. Jòb, chak diskou nèg yo fè, Jòb replike. Ban m di w sa byen, ou menm k ap tande m la, gen de dife w ap pase fè silans. Wi, ou menm, ou menm menm, gen dife w ap travèse, aprann fè silans, lage w lan men Dye. Gen de bone yo taye met lan tèt ou, bone a tèlman mezi tèt ou, menm si tèt ou ta gon ti konmkonm ladan l, yo fè espas nan bone a pou ti konmkonm lan. Donk pa gon moun ki p ap di bone sa e pa pou ou, tande frè m. Pa gon moun, a di ke tant w ap diskite, tant li sanble avè w pi plis. Aprann fè silans. Men Jòb, w ap bouke. Ou kwè nan dwati w twòp, Jòb. M t ap tande pastè Marcelo k t ap di sa. Gen de pafwa, òm de Dye k ap tande m la byen. Sitou lè w kwè nan viv nan sentete. Gon kafou Bondye konn pase avè w, li pase lan kafou difamasyon avè w. Lan kafou difamasyon an, se pou l aprann tiye le moi. Malgre w konnen w dwat, ou pa lan malpwopwete, gen de bri l kite kouri sou w pou w aprann mouri. Kisa w fè? W pral modi moun? Non, gen laj ou rive. Gon nivo bouch ou, avan Bondye rann bouch ou sakre, li oblije touye w. Paske si jamè l rann bouch ou sakre, san l poko touye le moi lan ou, w ap modi twòp moun. Gon nivo Bondye bezwen rann bouch ou sakre, l ap touye w, l ap pase w lan dife a, jiskaske l tiye le moi enteryè. Epi gon moman w rive, lè timoun ap ranse ou pa dan anyen, paske w kuit deja. Jòb di, m rele Bondye an jijman. Papa m Jòb cheri w eklere. Jòb di, Vwala ma defans tout signe. Bondye di, ok, c'est assez Jòb, kounya m pral reponn. Bondye di, Qui est celui-ci qui obscurcit mes desseins par des discours sans intelligence? Bondye kòmanse poze Jòb de kesyon. Jòb di, ça va, ça va, ok, ok. Bondye di, non Jòb, ti fyète sa k anndan w lan fò m retire l. Anpil fwa Bondye vle pou n se yon farin ki kuit. Men anpil fwa nou se bòy woule san n pa pase nan dife. Dlo ap bouyi men nou pè dlo bouyi a. E li k pou fè nou bòy la. E li k pou fè pou moun manje nou an. Gen des hommes de Dieu, des femmes de Dieu la. Yo pa kuit mesye. Fò n dakò tounen nan dife a pou n kuit pou moun manje nou. Gen de fwa Bondye vle w pase nan dife a. Lè w sòti kounye a, ou sòti kòm yon bon pen. Ou wè jounen jodi a la, gen anviwon 208 moun k ap tande m la, yo ap goute la, yo santi bagay la bon, men se paske gen des moments de pleurs, des moments de dur labeur, des moments kote moun pa konprann pastè David, des moments kote moun panse m gen foli, des moments ke moun di de bagay sou mwen m pa konnen, des moments de jeûne, sans compter des jeûnes, des veilles de nuit, w ap soufri, w ap pase nan dife a. Gen de pafwa m konn antre lan jèn, m pa konn kilè m ap fini jèn nan. E wè m wè m ap jene a, paske vag m ap travèse a, li mande m pou m kole pre Bondye. Jounen jodi a, lè w ap beni, lè w ap travèse, mesye gen de pri a peye. Fò n tounen, mesye, tounen, tounen à l'école de Dieu.